La persévérance, c'est ce qui rend l'impossible possible, l'impossible probable et l'improbable réalisé. Vin DirecTV Show kòman trè chemen ni sou tout teritwa nasyonal e entènasyonal. E show sa nou kreye nan objektif pou nou amize w, pou nou chase strès lakay ou, pou nou fè w konnen e montre w pèsonalite ki pi plis chak jou. Yon remèsiman espesyal ak staff teknik la, Madan Joseph epi Emmanuela epi Team Eklari jodi a ki pèmèt show sa reyalize. Yon sèl fason w ka sipòte nou jan n di w la, se abòne ak chanèl YouTube la ki se Vin DirecTV Show, paj Instagram la ki se Vin DirecTV Show, paj Facebook la ki se Vin DirecTV Show, e paj Twitter a tou ki se Vin DirecTV Show. Ou ka kontakte nou nan 809 77 24 36 pou pote sipò ak show sa moralman oubyen fizikman. GB Rent a Car se pi bon kote ou ka lwe machin ou devan an Ayiti. Lè w vin nan èpòt Sen Vèti a, kontakte PDG Ravel Anéis nan 38 17 57 67 49 25 85 86. MX Store, depi w Sendomeng, se la ou ka abiye w. Epi MX Store se referans la nan zafè abiman. Yo se Las Americas yo ye, nan Avenida Marginal la, anlè tèt Karibe a, akote Bravo a. Ou ka kontakte yo nan 849 354 42 12. Non pa m se Manno Lebeau. Jodi a, se senkyèm soti show Vin Dirèk sou platfòm nan. E jodi a nou gen yon envite espesyal sou plato a. Yon envite ki pase de prezantasyon deja e ki fè non nan endistri mizik ayisyèn nan. Se yon chantè, yon konpozitè. Gen anpil moun ki di dèfwa se nèg lari a, nèg geto a, pitit geto a. E jodi a nou gen avèk nou sou plato a, Franco Love Fedeo. Anfòm, kòman w ye bòdè, tout bagay anfòm? Ebyen anfòm wi. Franco Love Fedeo. Sa k ap fèt? Ebyen anfòm. Ak ki santiman jodi a ou pase sou platfòm Vin DirecTV Show? Bon, nan objektif pou m toujou sipòte tout sa k ap fèt, depi se ayisyen k ap fè yon bagay nan kèlkeswa kominote a. E se toujou yon gran plezi pou mwen e pou m patisipe, pou m bay push pa m. Epi m panse avè m ak yon lòt, ak yon lòt, ak yon lòt, Vin DirecTV Show ap vin yon pi gwo show de jou an jou. Se tout yon plezi pou m bay sipò pa m. Ok. Demal Production. Avwe Verite se yon ribrik kote nou pral gen yon seri de kesyon ke n ap poze atis la. E atis la ap gen pou l reponn nou. Li gen pou l vin dirèk, pou l vin dwat. Piga pase kwochi. E si pa egzanp nou ta wè ke nan ribrik sa, nou poze l yon kesyon, li pa reponn li, nou ka kite pous la pou li anba videyo a, anba show a, l ap wè l, m ap fè l jwenn li. Franco Love, ki vrè non w? Bellevue Franck. Bellevue se non fanmi m. Franck se prenon mwen. Ki laj ou? M fèt 24 oktòb 1984. Ok. Ki manje prefere w? Mayi moulen, gwo tèt, pwa wouj, legim ki gen sirik ladan l. Ji chadèk. Koulè prefere w? Bleu de ciel. Relijyon prefere w? M pa gen relijyon, m se yon kwayan, m just kwè ke Bondye egziste. But m pa gen yon relijyon. Ok. Zòn prefere w lè w an Ayiti? Kafou Ridò. Lòk 18? Kafou Ridò. Modèl fanm prefere w? Lè m pale de modèl fanm prefere w kòporèlman. Nan fanm, mwen pa gen yon modèl vrèman. E se pa kò moun ki petèt, se pa kò moun ki petèt premye bagay ki atire m kay yon moun, se ase souvan se tip de moun. Deja m se yon nèg ki biza, yon ti kras dwòl. Se pa vrèman kò moun. M pa gen pwoblèm ak sexy, m pa gen pwoblèm ak fat, m pa gen pwoblèm avèk e kòmsi antre de. Anyen pa, kòmsi m pa ka di ki tip de fanm ke m renmen. Se atitid ou, se moun ou ye a m renmen, se pa vrèman ou menm, kò w e fizikman. Men depi w pran jòf la, epi? Depi m jwenn jòf la. Nan gou m. Ok. Animal prefere w? M pa renmen ankenn bèt. Ok. Pafen prefere w? Oh, m mete anpil pafen. Si m pral pran pòz di pafen prefere m, tankou m pral tankou yon nèg ki petèt konn achte de gwo pafen. M pa vrèman gen yon preferans nan pafen. Depi li santi bon, li nan, kòmsi sant m pran an, m feel good, m renmen l. M pa gen yon preferans. De chantè prefere w? Reginald Cangé. Bon, li anpil wi, but m ap bay de. Reginald Cangé, Kenny Haiti. Pa nèg fè jòf avè m non. De komedyen prefere w? Aselwa e Bègòm. De dat ki make egzistans ou sou tè a? Make egzistans mwen sou tè a. dat ki make egzistans mwen. M pa vrèman konprann kesyon an. E de dat ki make yon seri de ki ou p ap janm bliye, ki bay. Oh, ok, ok. Premye fwa m te gen opòtinite pou m antre Pòtoprens. Ok. M se yon timoun ki fèt Benè. Yo moute sou yon cheval mennen Pòtoprens. Se yon dat m p ap janm bliye. E dezyèmman, premye pitit mwen. Lè m fè, lè m gen premye pitit mwen. Donk sa make vi m anpil. Ok. De beatmaker prefere w? M pa gen de non menm. Non, bon, m konnen w gen anpil. Non, Aspen, Aspen Money, Aspen Money. M pa vrèman gen de. M pa travay avèk anpil epi m ka bay Dice. Ok, ok. Ki pi gwo desepsyon w pran nan vi w? M tèlman pran desepsyon, m pa vrèman ka pataje yo la paske yo anpil. Non, men ban m de sèlman, pa anpil. M pa pral sonje tout, men gen youn ki make m anpil. M sonje m te pi piti, lakay mwen pa t gen televizyon. Ok. Ok, m ta pral gade yon match kay yon mesye nan zòn nan. Men tout, depi yo bay kouran, tout timoun toujou al gad televizyon la. Bon, m pa konnen, nan jou a m petèt te pi sal ke tout timoun yo. Pye m te chaje labou paske m renmen lari m t ap fè. Lè m vini pou m antre, yo di, pa antre la. M di, a, e sou galè a m ap rete. Yo di, pa rantre la. Jiskaprezan, moun, m toujou ret nan menm zòn sa. E moun sa yo? Men m vin yon lòt moun. Men misye mouri. Mèsi Jezi. Ki pi gwo desepsyon w pran nan vi w? M sot di w li la. M t ap di desepsyon. Sa se desepsyon sa ye. Desizyon w pran nan vi w. Desizyon? Yep. Oh! Ki gwo desizyon m pran nan vi m? M pran desizyon fè mizik pou m bay tèt mwen direksyon. M panse se pi gwo desizyon. Ladan l gen wo, gen ba, gen vye diskou, gen di sa ou pa renmen. But se yon gwo desizyon. Ok. Ki dènye fwa ou t ap fè lanmou epi ou gen de twa moun nan menm espas la k fè menm bagay la? M ap fè lanmou epi gen de twa moun nan menm espas la. Ki dènye fwa sa? Ki nan espas la oubyen ki avè m tou? Ki nan espas la. Sa vle di, ou nan chanm sa la, imajine, ok, m gen Franco, m ka pran yon nèg Franco alèz, m p ap site non, donk ou gen yon patnè w ki alèz avè w epi ou wè yon moun la, l ap frape, lòt moun la l ap frape tou. Li difisil pou m fonksyone konsa, vu a tanperaman m. Ok. Ou konn pi gwo pwoblèm ki genyen? M ka aksepte gen de fi pandan mwen la. Men m p ap dakò wè lòt gason toutouni kote m nan. Ok. Franco, sa w anvi nan moman? Anvi, oh ye. Ok, ok. Konbyen fwa w pran sa k pa pou ou? Konbyen fwa mwen pran sa k pa pou mwen? E m p ap sonje, men ou konnen, lè nèg te timoun, gen ti mouvman k fèt, gen ti bagay. Ok, ok, ok. Kiyès ki ekri pati Jòf pa gen lyen? Mizik Jòf la, mwen ekri l nan tout entegralite l. Pa gon moun ki estène ladan l. Ok. Kòman w santi w? Kòman sansasyon an ye lè w yon kote, yo di w se Jòf, se Kelly ki fè Jòf fè hit? E m jis gade moun nan kòm yon moun ki pa vrèman respekte. Ki pa gen respè? Ki pa respekte talan, ki pa konn kisa sa vle di yon nèg tankou Franco k ap milite dèzane, k ap vin avèk de sijè diferan. M jis pran w kòm yon moun ou petèt renmen Kenny, ou gen yon panchan pou li, ou vle souzestime Franco Love pa rapò ak tout travay li fè. Men, souzestime a se nan lespri w li ye. M fò ke sa, m konn valè m, m konnen san mwen pa t ap gen Jòf, Kenny chaje lòt mizik apre Jòf. Donk, m pa gen pou m pale anpil. E tretman sijè m yo depi w wè w ap konn se mwen. Donk, m twouve moun nan just pale, men sa pa fè okenn enpak sou Franco, m konnen e mwen li e pa yo. Nan vi w, ki dènye fwa ou pran prizon? M pa pataje sa. Ok. Pa pataje? Sa ret sekrè? Non, m pa pataje sa. Men ou pa ka di anyen, ou fè poukisa tout sa te rive tou? Kòman ou pa pataje? Non, m pa di m te pran tou. Ok. Èske fi nan yon moun ki fè hit, vle di se yon siksè pou sa? Vle di yon moun ki popilè, yon moun ki fit avè l, Pa egzanp, m konn Franco, Franco popilè. Epi m pral fit a Franco. Èske sa se yon siksè li pou sa? Pou moun k ap fit avè m nan? Pou moun k ap fit a yon moun ki popilè. Bon, nou pa ka di se yon siksè, but li se yon pa, paske ou sòti yon mizik, lè w se yon moun ki anonim, pèsòn pa konnen w. Lè w sòti yon mizik, pa gen moun ki fokis. Men si w di ou gon mizik ak Franco Love, moun pral gade l paske yo tande Franco Love sou li. But pou ou li ka yon siksè, pou moun ki mande m fit la, li ka yon siksè paske li just gen yon debi, li gon jan l kòmanse. Sa pral depan de moun nan, mwen menm, m pa nèg ki renmen fit a moun, tankou lè m di w m pa renmen fit a moun nan, m pa nèg kòmsi ki ap chache nèg ki fè hit. Alò nèg ki te, lè avan menm mwen te fè hit, m pa nèg ki te janm ap chache fè mizik ak nèg ki te fè hit. M te toujou met nan tèt mwen, m ka fè hit mwen pou kò m. M fè Lapolis a Bandi pou kò m. M fè Genlè pito m te nan prizon pou kò m. M fè hit san lajan pou kò m. Tout mizik m fè siksè yo, se youn nan pi gwo siksè m fè ak moun se Jòf. Jòf. Avèk nouvo mizik lan la ki se Rodna, se yon moun ki anonim, se mwen k ap vann li. Ok. Li nan label ou? Yeah, li nan Diamond My Records. Se nouvo label Franco Love la. Ah, ok. Sa k nan tèt ou a la nan moman an la? Nan mayo a tou. Pa gen pwoblèm. Nan videyo ou fèk soti a, gen moun k ap telekòmante, k ap di o fi a gon kout tèks sou li. Kisa w ka di nou? Ou konnen Ayisyen, man. Yon nasyon biza, wawa. E sa fè m panse yon lòt jan. Ok. Pou Ayisyen oze di moun nan gon kout tèks sou li nan videyo. Yon videyo lè l ap fèt, brother, fò m pran ti tan m eksplike w sa. Wi. Se yon videyo lè l ap fèt. Ou gen tout tan. Ki gen prèske 10 moun sou plato a. Ok. 10 moun sou plato a pa ka detèmine, pa ka wè yon fi gen yon kout tèks sou li. Ok. Ayisyen just mechan, man. Epi fi a li menm, demwazèl k ap al chante nan yon videyo, ki konnen k pral pase atravè lemond, pou l ta konnen l gen règ li, l gen kout tèks sou li pou l vin nan videyo a konsa, an teni konsa. Ok. Sa fè m santi Ayisyen an just, Ayisyen an just crazy man. Sa fè m mal anpil pou moun oze panse se yon kout tèks ki sou fi a. Sa fè m mal anpil, oze, oze. Sa k sou fi a frè m? Rad li itilize pou pati sa nan videyo a, se yon rad yo fè pou bagay sèks, sèks, moun k ap fè sèks, bagay sa yo. Pòno a. Se sèl atis ayisyen m panse jiskaprezan ki itilize sa nan videyo. Ok. Li se yon bagay tout di pyès li ye, li gon longè. Anndan li, anndan l gon ti plaka. Ok. Yon ti plaka blan. Lè w mete l sou ou, fòk ou elaji ti plaka blan an pou plake youn nan bò dwat, youn nan bò goch, pou l ka pran fòm devan fi a. Ok. Nou tèlman renmen pati sa, ou wè kameramann nan foure kamera pa anba pou l rale l tounen. Kidonk, on moun pa ka nan nivo pou ou tèlman negatif, pou yon videyo ap shoot, gen 10 moun sou plato a, kameramann nan la, moun nan staff mwen la, mwen la, ti dam nan la, anpil moun la ap gade yon videyo k ap shoot, pou moun nan ta gen yon kotèks sou li mesye. Ok. Ayisyen an tèlman bezwen kritike, gade pafwa l pèdi bon sans li. Ok. Epi ok, aprè sa videyo fin shoot, kounye a ap fè montaj. Yon videyo ki gen nenpòt 5 jou nan men m avan l lage. Chak jou m ap gade l avèk baz mwen, chak jou m ap gade l ak baz mwen, chak jou m ap gade l avèk staff la, n ap gade, regade, gade, regade. Nou menm nou konnen se nan rad la bagay la ye. Bagay blan sa w wè sa, sa w wè a, se nan rad la li ye. Ou jis li gon ti kòl ladan l, pa depi w bagay ou kole l, pou kole l lè de bò. Tèlman Ayisyen an bezwen kritike, moun nan oze di moun nan gon kontèks sou li. Sa just fè m mal men, tout bon pou videyo a tou, s on kontèks, al gade. Men gen moun ki menm rive pi lwen. Gen moun ki menm di timoun pa ka gade videyo sa. On videyo ki gen yon sondaj entènasyonal konsa. E ou konnen Ayisyen an toujou nan menm kad ipokrizi a. Ok. Ayisyen s on pèp ki ipokrit anpil. Kisa k gen nan videyo m nan ke timoun pa ka gade? M pa wè l. M pa gen moun toutouni, m pa gen gason toutouni, m pa gen fanm toutouni, m pa gen kote pati siperyè moun oubyen whatever, anyen pa parèt. Se yon ti bo ou fè sèlman. Tout moun konn bo nan videyo chak jou. Vwala. Blondie Ferdinand fè yon pakèt ta bo. Tout moun k ap fè videyo bo. Panch sot fè yon videyo la, ap pran lang. Tout moun fè videyo kote y ap bo. So mwen menm m fè l, ti dam nan gen mennaj, m gen fwaye pa m, tout moun gen vi yo. Nou bezwen pote yon bote nan videyo a, nou fè l nan yon konsantman biznis. Just pou n fè videyo a nice. Men pa gen anyen de sa avèk kisa yon moun pa ka gade nan videyo a la. Sèl sa m panse moun ta ka di, okontrè pa m nan, nan videyo pa m nan ou pa janm wè manzè vrèman toutouni. Ou sèlman wè l avèk rad li itilize pou sèks la. Kò l pa deyò, tete l pa deyò, bouboun li pa deyò, pa gen anyen k soti deyò. M gon yon matinèt nan men m, tout moun konn gade matinèt, tout moun konn sa k matinèt. Fi a sou kabann, tout moun konn wè moun sou kabann. Se yon ipokrizi anraje. Epi, PJ fè yon videyo kote l ap yon bagay sex phone, l ap pale nan telefòn, fanm nan ap bay tèt li, ap bagay, toutouni, kilòt sèlman ap foure men, ap sesi. Kot ipokrizi sa a soti? W ap di timoun pa ka gad videyo sa. Kisa l gen ladan l kòm bagay ke moun pa ka gade? Videyo sa a, sa w konnen Ayisyen an gen, li gen yon pwoblèm avèk sa l fèk wè. M se premye atis ayisyen la, si m pa twonpe m, ki fè yon videyo matinèt nan men, fanm nan bande zye, bouch li, l ap bave, bagay yo itilize nan pòno. Men m pa fè pòno nan videyo a. Moun ki di konsa ke timoun pa ka gade l la, e tout timoun yo gentan genyen l sou tablèt, e m ap fè n konn sa. Men ou konnen Ayisyen gen yon pwoblèm, Yo swiv premye kòmantè a. Egzakteman moun di, premye moun ki premye kòmantè a, ki voye vant li a, ki di sa l vle a, e yo swiv li. Monchè, mwen m te di mizik mwen hit, e se hit li ye. Depi yè, yo pa pale de lòt mizik nan peyi a. Sa w anvi, Francolove, Video Kotex. Ah, li te di l pral fè hit, li fè l vre wi, ou konnen ap toujou gen ti piti k ap di, ah, m poko rejwenn mwen. Maten an la gen di, humm, e li wi. Lè w tande l 2 fwa. Lè w tande l 3 fwa. Yo, donk, jiskaprezan, lè l te yo a, m te konnen. But now, e mwen li ye. So, videyo sa a sòti, se Sa w anvi, ale sou chanèl YouTube Franco Love la ki se Franco, espas, Love, espas, Federo. Ale abòne avèk chanèl la, gade videyo a, voye lòt moun al gade, fè mizik lan mache paske mizik lan gentan sou tout platfòm, iTunes ou ka achte l, CD Baby, kèlkeswa kote yo vann mizik, ale sou tout platfòm yo w ap jwenn Sa w anvi, youn nan pi bèl pwojè ki soti jiskaprezan. Anpil nèg soti la yo fè flay, men m poko, mwen, non, e gòl. E, bon, Franco, mwen menm, m tande anpil mizik. Gen mizik m tande tou ap di ou fè 7 peyi. Yeah. Yeah, ou fè 7 peyi. Èske nan 7 peyi sa ou fè a, èske se pandan ou te a JBMI ou fè 7 peyi sa yo? Oubyen èske se JBMI ki te ba w viza ou fè 7 peyi sa yo? Oubyen se Franco Love solo a ki fè 7 peyi sa yo pou kò l? M panse si JBMI t ap bay moun fè 7 peyi, yo gen sè, yo gen frè. Yo pa t ap chwazi moun pou fè 7 peyi. Yo pa t ap voye fè moun nan 7 peyi? Non, tout peyi m fè yo se 2 peyi. Gen de peyi m fè se pa rapò avèk viza ameriken ke m genyen. Kòmsi viza ameriken an, nan yon tan ou pa t bezwen gen viza chilyen depi w gen viza ameriken. So viza ameriken an mennen m la. Bahamas, ou pa t bezwen gen viza bahameyen pou w ale. Viza ameriken an. Majorite lòt peyi m fè yo, apa de Kanada avèk Gwadloup, se viza ameriken ki sanse mennen m prèske tout kote yo. Ok. Nan tout mizik ou fè deja, si ta gen moun ou ta refè, ou ta rechante ankò, Kiyès l ap ye? Mandela, mizik prefere m nan tout mizik m fè. Ki dènye fwa w fanatik rele w pou l di Franco ou konnen m renmen w, m damou w, tankou yon fanm, pa yon gason? Ki dènye fwa? Oh, si m al gade nan DM mwen la depi lè m fin soti sa w anvi la bagay sa m tèlman jwenn li m bay m ka li tout. DM ou chaje? Ah brother, w ap mennen monchè. Ok, nan tout mizik ou di Boy gen nan palmarès li yo, konbyen ou ekri pou li? M pa ekri mizik pou Roody. M pa ekri mizik pou Roody. Bon, pa gen pwoblèm Franco Love. E m sonje gen yon videyo ki t ap sikile sou entènèt la. Kote w al eseye bo yon fanm e manzè la dekwoche. Mwen se yon mannken, mwen se yon videyo ki t ap fèt. Men sa k te pase? Kòman sa fè rive? Ah, m pa menm raple m rezon an non. Se pa kòmsi, e pa ke m pa raple m rezon an non. Se tankou n ap fè l, men nou konnen nou p ap bo. M pa gen pou m bo fi a, fi a pa mennaj mwen. N ap fè l pou yon trip. N ap fè, m ap fè kòmsi m ap bo w. W ap gade tèt ou. Yon trip. An se konsa l te ye. Men kisa w pral fè? Ou pa ka bo fi a, fi a gen mennaj. Se nan yon videyo l te ye. Se yon zanmi m ki fè yon mizik ki se Leonidas. M featuring sou mizik lan. And then, mannken an la, li pale kreyòl, n ap trip. M di a fè yon ti bo mwen an. Lè l vini pou l al fè l, li rale bouch li, li rale figi l. Bon nèg la fè tout pou lage bagay la? Non, e mwen k lage afè m monchè. E mwen k lage afè m wi. De fanm ki pase nan vi w e ki make lavi w menm. De fanm ki pase nan vi m? De fanm, de fi. Ki pase nan vi m, ki make lavi m? Yeah. M pa gen. Yon sèl fanm ki make lavi m se manman Tika. Bon, ou konnen gen de pitit fòkò. Bon, la. De manman. Non, make lavi m, wi, ou di make lavi m, ki pa make eksperyans nou genyen yo, vi m. Yon sèl ki make l. Yeah. Manman Tika. Yeah. M aprann mwen a ou di pale. Ou aprann ke mwen a ou di pale? Wi. Epi kiyès ki aprann ou sa? M aprann sa. M pa ka ba w moun nan. E m konnen w avè l pale. Sa ka toujou rive w aprann yon bagay ki pa sa. Bon. An konfime ke l sa non. Ou konfime ke l sa? Enben bon. Bon. Ret ak sa w kwè a. E èske rekonsilyasyon sa a ap fè n jwenn Franco ankò nan GBMI? M pa rekonsilye a pèsonn, m pa t janm tou moun ki fache ak pèsonn. Ok. Jiskaske m mouri, m pa gen pou m janm tounen nan kesyon GBMI ak pèsonn. Ok. Ki zak ou fè deja pou lajan? M pa janm fè zak pou lajan. Kisa fanm reprezante pou ou? Fanmi m? Fanm. Yon èt ki la e se yon mal nesesè. Ou li bay anpil pwoblèm men ou pa ka viv san li. Ok, ok. M pral site 3 atis. Di m kiyès nan yo vann mizik deja. Ann avanse. Bedjine. Bedjine? Non, m pa vann Bedjine mizik. Blondine? M gon pwojè avèk Blondedy. Non, m mande w kiyès. M pa vle w devwale non kiyès ou vann mizik. Non, m poko, m pa vann Blondedy. Darline Desca. Yeah, m ekri yon mizik pou Darline. Men se pa vann ou vann li. Non, li peye m pou sa. Ok, gen anpil moun ki wè Franco Love kòm yon gangster, ki toujou nan bif. Men, tankou, pa egzanp, ou pran Tony Mix, ou pran Mechans-T, ak tan dòt ankò. M pa toujou nan bif. M gen yon tanperaman, moun pa ka manipile m. So, Ayisyen renmen moun yo ka manage. Ayisyen renmen moun yo ka lead. Se yo k toujou lidè, yo ap agoch, adwat. M gen yon tanperaman, mwen menm se lidè tèt mwen. Moun pa ka ap domine sou mwen. So, Tony Mix, m te nan pwoblèm a Tony Mix, m konn ekri kanaval pou Tony, m chante nan kanaval pou Tony, m fè yon pakèt bagay. Nèg yo panse depi w nan antouraj yo, ou sipoze tou satisfè paske ou nan antouraj yo sèlman. Mwen m fonksyone a lajan. Depi m pwopoze kòb mwen, m pa jwenn li, m prale. So, m pa nan bif, m reklame dwa m. Tout moun ou wè ki gen pwoblèm avè m, se paske yo gen pwoblèm avèk moun ki sensè. Yon nèg ki sensè. Sa m bezwen di w la, m ap di w li, kèlkeswa nivo nou te byen. E depi m fin di w li tou, nou regle sa, se fini, m pa nèg k ap kenbe moun nan kè. M se yon nèg ki, m pa janm nan bif ak pèsòn, jan w konprann. Ou janm tande yon nèg rive ban m kou? Bon, m pa panse gen nèg k ap fè erè sa tou. Èske w konprann sa m di w la? Èske w janm tande ou wè m t al goumen ak entèl? Non. Nèg la di m yon bagay, m di l non, e pa sa. Men sa l ye, men sa m konnen. M p ap pran nenpòt bagay nan men moun paske w se entèl. Sa se yon tanperaman, but. Yeah, m se yon bad boy nan may mwen, e moun pa ka vin fè m nenpòt bagay tou. Men lè w soti m pa gen nèg ki janm ba w kou. Men m sonje te gon epòk e Fantom te gon toulè avèk kòk letan, atè plat monchè. Wi. Epi se ou ki te koz sa pa te rive lwen. Men gen moun ki fè konnen Fantom te deside pou te frape nan mitan tèt ou. Mwen menm wi. E se. Ayisyen an fou. Fantom menm pou jwèt li pa fè bagay sa non. Pa fè bagay sa. Premyèman Fantom se frè m, se zanmi m. Se yon nèg m gen anpil respè pou li, ki gen anpil, anpil respè pou mwen tou. Menm yon jou nan vi m, m poko janm nan diskisyon ak Fantom. Fantom te, nou te, mwen menm ak Fantom te gen pou n jwe Sendomeng. Te gen yon ti diskisyon ant Fantom avèk Kòk Letan. Nèg yon bagay, yo te bezwen ale pou ale, epi Kòk Letan, Fantom te fache anpil pou l kòmsi montre ke l ka fè misye yon bagay. M di misye non, non monchè, ou pa ka fè misye anyen. Nèg anba yo te kanpe, sa k ap fèt, nèg Fantom, m di a, mesye m regrèt sa pa gen nèg k ka fè misye anyen la. Paske pou moun fè nèg yon bagay fò l antò. Se yon kesyon de machin, nèg la pral anvan, li pa ka rete, swa l t ap pran entèl, yon istwa konsa. Pa t gen bagay konsa ditou. Bon, se ak Fantom mwen te ye. Se kot Fantom mwen. Se yon pwogram n ap jwe ansanm, n al trip ansanm. Ou konnen misye t ap bwè. Lè moun ap bwè l ka fache, l ka fè nenpòt bagay. Oh, bon lè fini yo di w li ban m kou epi yo pa di w m remèt li, depi w tande yon moun di ban m kou m t ap remèt li l kanmenm. Ok, Foko. Sa pa egziste, sa yon blag, m panse se yon blag. Nan mizik ou gen pou soti a nou di a, ki bloke, ki pa ka soti, oubyen sa w anvi soti, m si w konprann. Èske se ou k pa kwè nan mizik la oubyen se Blondedy ki pa kwè nan mizik la? Kisa k bloke mizik sa? Bon, pa gen pa kwè non. Blondedy te toujou gen yon pakèt lòt pwojè avan pwojè sa. Li te gentan gen yon mizik a Fantom k ap prepare, li te gentan genyen mizik Roody Roodboy ap ekri pou li. Se yon kesyon de tan, se yon kesyon de chwa. Ou konnen Blondedy tou se yon moun ki fonksyone plis sou buzz li. Tout sa ki ka pote plis buzz, li fè yo avan. Epi, m pale avèk manadjè Blondedy chak jou. Nou te gentan gen kòb nou pral depoze sou videyo. Mizik lan, li jis poko fèt, yon kesyon de tan. Alò, li poko soti. Paske fò n sòti l ak tout videyo. Se yon kesyon de tan, men pa gen anyen k bloke l. Ti dam mwen fè mizik avè l la, li pi disponib. Ou jwenn li pi rapid. Ou jwenn li pi vit. Ok, men Blondedy ou konnen. Li gen biznis li, l ap vwayaje. Epi pou l ba w yon 3, 4 jou pou vin fè yon videyo, fò l planifye. Se yon videyo ki ta pral choute depi mwad mas. Nou te gentan pale avèk Dominique Télémaque, se la Sendomeng nou t ap choute. Blondedy te gentan pral fè tikè, kowona vin antre, tout bagay bloke. Men li pa bloke, li jis poko choute pou l lage. Ok, ok. Kisa yon viza reprezante pou ou? Yon viza? Men jis yon koutwazi pou w al vizite de lòt peyi ke tout moun t ap renmen vwayaje. Li pa reprezante anyen pou mwen non. Li jis yon bèl eksperyans. M panse tout moun sou tè a renmen vwayaje, byen manje, byen bwè, dòmi nan bèl kay, tout moun renmen bèl bagay. Bèl vi. Men, ki pa vle di. Bèl vi. That's it. Ok. E dènye fwa ou dòmi a yon fanm e nan demen maten ou pa gade l, ou pa gade l nan zye. M pa fonksyone konsa, m pa fè bagay sa yo. Tankou al dòmi ak fanm, m pa konn moun. Ou konnen souvan atis yo konnen. Non, m pa, m se yon nèg ki tough. Tanperaman m gon pakèt bagay m pa fè. Tankou m just kwaze moun nan pwogram, m pran al dòmi. Non, m pa fè bagay sa yo. Ou konnen gen de zwa tou. Moun mwen konnen, moun mwen konnen, m pa, dayè wè menm m se yon nèg, si m al nan pwogram, m pa pran fanm nan pwogram nan. Tankou aprè pwogram pou m chache yon nenpòt moun, non. Si m debake avèk, m ka debake avèk yon moun ki se moun mwen. Si m gen pou m debake avèk yon moun. Men, m pa nèg, depi m fin jwe tou se machin lakay. Oubyen machin otèl, tou depan de si se an pwovens, bagay. M pa fokis sou bagay sa yo prèske. Ou Ou fè M pa fè game sa. Ou fè sèks anal deja? Non, m pa renmen sa. M pa renmen sa. Poukisa w kite Ayiti ou vin viv Sendomeng jodi a la? E m ap tou pwofite di moun mwen pa vin viv Sendomeng. Mwen mete fanmi m, pitit mwen Sendomeng, men mwen menm mwen p ap viv Sendomeng. Ou oblije la tou? Mwen la, a chak fwa m fè yon monte m vin fè yon 15 jou avèk yo. Men biznis mwen se Ayiti, m toujou, kay m ap peye Ayiti a, m still toujou peye l, sa poko gen yon mwa depi m sot peye kay Ayiti a. Se Ayiti biznis mwen ye, se Ayiti m jwe pwogram san rete, mwen pa vin rete Sendomeng. Fanmi m Sendomeng, mwen menm mwen Ayiti, m p ap viv Sendomeng. Men kiyès ou panse nan Chiang Mai la ki gen pi bèl kout plim pase w? E mwen ki gen pi bèl kout plim ke tout moun k ap ekri. Kenny ak Kadilak. Kenny ak Kadilak. Oh. Kiyès nan yo ou panse ki gen pi bèl kout plim? Bon, m di w konsa, Kenny fè pati de atis prefere m. M p ap bay Kenny pou pèsòn. Ki lè ou pase fanm nan betiz? M pa konn pase moun nan betiz. M pa dakò, m pa dakò. Gen moun ki egoyis, wè pwòp tèt pa w. Mwen egoyis avèk kisa? Avèk Franco Love ki pwòp tèt pa l li wè dèfwa. M pa konsa vre. Moun nan just pa konnen m. Li pa konn kiyès Li just pa konnen m, moun nan gade w de lwen, Ayisyen pa bezwen konnen w twòp. Li gon yon pèsepsyon de ou epi li frape. Ki dènye fwa ou fè yon krèy? M pa patisipe nan jan de bagay sa yo, m di w m p ap dakò pou gen gason bò kote m toutouni monchè. Ou pa fè kadejak sou? Ah nan. M pa, m lari, men gen de eksperyans m pa fè. Sitou nan bagay fanm, gen de eksperyans m pa fè pou. Ou trè dwòl. Ah, m pa fè stil bagay sa yo. Bon, m pral site yon lis bagay la, ou pral di m kiyès ou renmen fè. Backshot. Kòman renmen fè? Wi. Wi, backshot, yeah. Yeah. M panse tout blòdè renmen sa. M pa menm konn sa k pran kabann nan. Ou pa fè kabann? Non. Nèg lari a Franco Love, nèg street la, nèg ghetto. M gentan fè l, m pa konn se konsa l rele tou. Ok, panch bouwèt. Panch bouwèt. M pa menm konn non yo menm. M ka fè yon pakèt bagay, but m pa menm konn kòman yo rele. Pa bliye non, pa bliye non sa n ap bay yo la. E nou k vin avè yo. Panch bourèt, dadada. E nou kreye afè nou. Gen moun genlè pa menm dakò si e konsa yo rele. Ok. M ka fè yo, m pa menm konn si se konsa yo rele. Kisa yon moun tankou Joe Time reprezante pou ou? Yon frè, yon zanmi, misye yon nèg ki ankourajan. Tout sa yon moun ap fè, misye toujou la pou ou. Joe Time, misye jis yon patnè m ke m apresye anpil. Ok. Dema Production. Ou gen 2 fwi sou tab la. 2 fwi. W ap gen pou manje yo. Ou pa bezwen manje tout sòl, ou ka goute yo. E ou banm diferans ant 2 fwi sa yo. Èske dèfwa ou twonpe de yo deja? Twonpe de De youn, de youn lòt, de youn lòt. Lè w fin pran youn pou lòt? Lè w fin manje yo. Lè w fin manje yo, ou banm diferans la. Pou di m kiyès sa ye, kiyès sa ye. Apre, ou gen pou fè m konnen, èske ou twonpe de yo deja? Bon, premyèman. Èske ou pran youn pou lòt? Premyèman, kòmsi w pale de eksperyans. M pa janm manje jan de bagay sa yo. Donk m pa yon nèg ki pral pran plezi m nan manje pòm, m pa vrèman manje bagay sa yo. Fò w goute l. Non, pa gen pwoblèm, non. M pa goute a pa anyen. Lè m di w m pa janm manje l la, sa pa di ke m pa konn goute l tou, non. M konn goute l, men m pa pral konnen l nan nivo pou m konn gou l pa rapò ak sa. Wè sa m pa menm konn non li menm. Lè w manje l, w ap di m ki dènye fwa w goute l deja. M konnen w goute sa deja. Non, m pa konn anyen de sa. Ah, m konnen w goute l, Franco. Non, m pa menm konn fwi sa sa l ye. M pa menm konn ki jan l rele mwen. M konn sa. Ou pa konnen, m ap ba w non. Lè w fin goute l, m ap ba w non. Sa e pòm. Wi. Jan m ap koupe l la, e konsa yo koupe yo? Jan w vle. M pa konnen non mwen. Bon, e bagay sa boka m ap fè la nèt wi. Jan w vle koupe l. Sa e pòm. Se pa sa? Ok. E sa, m konn goute sa deja. Sa e gou m konnen. Sa ou manje l. Men sa lè w fin goute l, ou konn kiyès li ye. Ase m konnen w manje l deja. Non. M pa itilize fwi jan w panse a non. Non, pa itilize fwi. Fig, petèt, bagay. M bon la. Ou bon la, jan w vle. Se yon fwi li ye, menm jan a fwi sa li ye. Si w vle, ou ka ban l kout dan tou wi. Pa gen nan kout ou non. Non, m ap fè l konsa. Ok. M gentan gen yon presantiman ke se yon bagay ki gou. Tout fwi gou. Anpil fwi gou. Depi w ap eseye di m diferans. Premye fwa m wè sa menm. Ou si? Ah wè non. Ebyen fè yon kout dan. Dakò. Ki dènye fwa ou goute yon fwi konsa deja? Ou boukante youn de sa yo deja? Ou wè pandan se tan sa pi gou a pa. Men èske pa èske sa pa ou ouvri yon frijidè epi ou pran sa pou sa? M di w m pa menm konnen yo. Non. Goute, goute l. Sa pi gou. Wi, li pi gou. Li pi gou. Men m pa konn kòman sa rele li menm. M pa konn non. Sa rele pèch. Pèch li rele? Anben, bon, men m gen enpresyon e premye fwa m koute l, wi. Ok. Pou mwen, se dezyèm fwa monchè. Oh, ou ta achte l yon lè? Non, m konnen Franco manje sa deja. M konnen Franco manje sa deja. Ou gon videyo kote m t ap mande yo? M pa gen videyo men m konnen Franco manje l. Antouka. Franco, m sonje yon lè, premye fwa n te kwaze. Ok. Nou t al èpòt avèk Letan. Sa di a, men. A, m sonje bagay konsa. Epi nou t al nan Airbnb sou Kolonyal la. Ou pa sonje ou te manje yon fwi konsa epi ou panse se yon pòm li te ye? E sa m di w pa konnen yo. Men ou pa raple w imaj sa a? Non, monchè. Bon, ou di w t al dèyè kòk letan, m pa menm sonje bagay konsa. M pa bezwen di w anyen. M sonje kòk letan vin chache m lè sa m te sot New York. Wi, lè sa te nan Airbnb a. Epi ou rive. M t ap vin jwenn, e tchoutchou menm bagay pwogram Fantom nan. Wi. M t ap antre vin jwenn. Epi Franco rive, e Franco annik fè yon kout dan. Franco fè yon pòm. Wi, non, nenpòt sa li a, m kout dan, m pa menm konnen, konnen m pa gen yon bagay k ap tiye moun. Non, apre Fantom, ou sa w te di? M pa raple m istwa a. M pa raple m jou a. E pa tout bagay k ap ret nan tèt mwen konsa. M pa mete jou a. Non, sa w ap pale a la. M mete sonje eksperyans la, ki jan w te viv li menm. M pa sonje non. Ou te twonpe de pòm lapèch. Ou pa gade m retwonpe ankò la mwen, m di w m pa menm konn non yo. Sa vle di se yon bagay ki ka fèt chak jou. Pandansetan la kounye a, ou konn sa fè m ka kenbe l? Se yon bagay ki pral sou YouTube, se yon bagay ki pral gen videyo. Sa kounye a m ka kòmanse ka fè diferans. Ok. M pral fè w, m pral fè w, m pral fè w sezi. Ou konnen m ka fè diferans ant vyann kabrit a vyann bèf. M pa konn bagay sa yo non. M pa konn bagay sa yo menm. Yo just ban m vyann m manje menm. M pa konn vyann bèf, m pa konn vyann kabrit. Men kòman w wè sa fè? Petèt vyann kochon, poul, m panse m konnen men a sa yo e menm bagay mwen yo ye menm. Sof ke sa yon ti jan pi dous, epi vyann li yon ti jan pi mou. Men si m wè l e pòm m ap toujou rele l wi. Dema Production. Ki moun ou ye? Se yon ribrik kote atis la pral rakonte istwa pa l la, pakou pa l la. Paske ou mèt ap gad Franco jodi a. Franco anvan Franco, li pase anpil mizè pou moun li ye a. Li pase anpil pwoblèm pou moun li ye a, anpil kalamite, anpil desepsyon pou moun li jodi a. Ou wè Franco fè it, ou ta renmen fè it tou. Men pa konn sa l pase a. E jodi a sou plato Vin TV Show, Franco pral rakonte istwa pa l la. Paske gen moun k ap gad Franco, ki di ta renmen Franco, men li rive nan wout, li kanpe paske li pran obstak, li pran desepsyon, epi li kanpe, li bay vag. Li pa gen menm kouraj la tout moun ki ka batay. Vwala. Ou renmen Franco, e jodi a ou pral tande Franco k ap rakonte istwa pa l la. Franco pral di w ki moun li ye, kiyès li ye. Franco. E m panse majorite moun ki abitye swiv Franco Love, e anpil nan yo konn pakou m. Donk, m pa janm pè di ke m se yon moun ki leve nan lari. Lè m di w leve nan lari, m pa p dòmi kòmsi atè nan lari, channmas. Men m fonksyone a tout ti nèg lari yo, fè jou deyò tou, fonksyone a nèg lari. Bon, m te gen chans. Sèl sa m te gen chans se al lekòl la. Ou konprann, se lekòl la ki bay Franco Love k ap ekri byen an. Aprè tout lari yo moun t ap tande m fè, men ou wè m se yon moun ki t al lekòl. Si m te fè lari a, m pa t janm bay tèt mwen chans rete lekòl, ou pa t ap jwenn Franco Love. Yeah, ou pa t ap jwenn Franco Love. Ou te ka jwenn yon Franco Love k ap kenbe zam, yon Franco Love ki bagay. Ki t ap fè de onèt. Ou konprann sa m vle di w lan? So, pakou mwen, e m se yon nèg ki leve nan òfelina, de òfelina, m refè lari. Lè m vin pi gran m nan lari, m fonksyone ka matant, agoch adwat, tanto m la, tanto m yon lòt kote. Lari m ap fè. Ou tounen yon nomad. Yeah, m tout kote. Ou konprann, m gen dwa pase ka yon zanmi la, m fè 2 mwa tou, tou depan de jan m santi m konfòtab kote a. M se yon nèg ki leve tèt mwen, ki leve lib, ki fè sa m vle. Ki granmoun tèt ou. Granmoun tèt mwen depi m piti. So Bondye, m jwe foutbòl anpil nan tout kwen peyi a. Se anpil moun te panse se yon foutbolè m t ap ye kòmsi de renon olye de mizik. Paske gen anpil moun, lè yo tande Franco Love, yo pa konn kiyès, men yo di Pele. So Kafou se Pele yo te rele m. Timoun m ap jwe foutbòl byen. Donk, e foutbòl, lari, tout bagay melanje. Donk, men mizik se yon bagay m te toujou renmen, m te toujou gade Reginald Cangé k ap chante ki leve nan zòn mwen tou. Donk, m te toujou gen feeling pou mizik. Epi pa bliye nan òfelina, se yon òfelina bagay kretyèn. M te toujou nan koral legliz, m te toujou ap chante. Chante se yon bagay m te toujou renmen. Men tout lè m te legliz tou, tout lè m te nan afè legliz, m te toujou ap entèprete Ti King Passy mwen, Black Alex mwen, Dorley Boudjou. M te toujou renmen atis sa yo, m te Samy B, m te fanatik King Passy. M se yon nèg ki entèprete tout moun sa yo nèt, Black Leaders, King of Kings, Rebel, Black Parents, kòmsi m se yon nèg ki, depi kanaval soti m konn tout kanaval pa kè, m konn, gade, m se yon tizè. Donk m di tèt mwen, Pandan m nan lari tou, depi yon gon repetisyon la, yon kote djaz ap repete, menm si m fè jounen an san manje, m ap kanpe la, m ap gad moun k ap chante. Epi m te vin fè eksperyans avèk yon gwoup nan 18, se Boom Syndicate. M kòmanse, kòmanse, kòmanse. Gwoup vin kraze, gen nan nèg yo vwayaje. M just rete mwen menm m ap frape pou kò m an solo, frape an solo, anpil moun di m kapab, anpil moun di m kapab, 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 kapab. E jodi a fè kontinye frape, frape. Jodi a, e detèminasyon an, kwè ke m kapab la, moun ki ankouraje m sou wout mwen yo tou, e moun sa yo se de moun ke m apresye, de moun k ap di w kapab. Lè m pral nan studio, ki pa pè mete yon 200 dola kontribye pou m al nan studio, epi de la etan m ap frape, frape. Jodi a vin gon frankològ, but m ba w yon ti kras brèf paske tan an piti. Donk, m fè anpil eksperyans, m fè anpil eksperyans men m di Bondye mèsi gen bagay m pa gentan fè, e m pa gentan fè masisi. Lè m di w pa gentan, paske w konnen toujou gen kòripsyon, e k ap pwopoze w sa w pa genyen, lè w wè w pa genyen. Ou menm sa deja. Si nèg la, si nèg, si nèg la, e, kòmsi ka ba w yon sponsor pou l pwopoze w, men sa pou l ba w, pou sa m pa jwenn vrèman, m pa vrèman jwenn sa sou wout mwen. Epi tou, moun mwen jwenn ki sipòte m yo, se de moun a bon kè, e pa moun a enterè, k ap chache yon bagay. Se de moun ki konnen w. Vrèman, ki konnen w. Se de moun ki konnen piti sa a, se yon nèg ki renmen lavi, ki pa janm vle antre nan yon seri de bagay ki wrong. Si m ka sipòte l, m sipòte l. Odela, nou vin gon frankològ jodi a, ki pase de prezantasyon. M panse tout Ayisyen, depi w pale de frankològ, tout moun wè de kiyès w ap pale. Donk sa, li se yon fyète pou kote m sòti, pou m vin moun mwen ye jodi a. Donk, m poko, m poko, m poko. E a papa se te yon sponsor pou mwen tou. M ap salye E a papa ki fè anpil wout avè m. E GBMI se te mwen menm Roody, Deepak, men Roody konnen se yon zanmi de longue date. Nou toujou ap fè mizik ansanm, an blòdè, an trip, epi nou fè yon pwojè. Donk, men kounye a m pa nan pwojè sa ankò, kounye a Francolove. Donk, de la etan Francolove vin Diamond. Francolove rete, Francolove, Francolove ap kreye pwòp lebèl li kounye a ki se Diamond Mike. E anpil jèn talan. Depi m renmen w, depi w nan fòm mwen an, m ap ekri mizik pou ou. Si w konn ekri, m ap ede w korije pou n pwofite okazyon vann yon pakèt lòt jèn, se sa ide a ye. Se sa k fè nou wè mizik m sòti la, m fè l avèk Rodna. M panse anpil moun pa konn Rodna. Donk, men se yon bèl atis, li gen talan. W ap tande l sou mizik la, w wè se yon atis k ap chante. Kidonk, gen anpil lòt moun ankò m vize, men m ap ba nou yo youn apre lòt. Ok, ok. Jodi a, an gwo, se sa k Francolove la. Yon moun ki gen vi, li pa gen vi prive, tout moun konn ki jan de nèg mwen ye. Ok. Sa, se te pakou istwa Francolove la. Ou menm ki sot tande l la. Ou ta renmen fè it konsa? Pa pè, pa pè desepsyon. Pa pè espas difisil la. Afwonte. Menm si ou ta di w, ou rive la, ou pot CD mizik la ale, nèg la di w, l kase l devan w. Ou ba l djòb la, l voye jete devan w. Pa dekouraje. Pase Jou pa w la. Jou pa w la poko rive. Lè jou pa w la rive a, y a pral chèche w. Kote w nan tou a, y a pral rele w. M gen egzanp, m gen egzanp sou sa. Lontan, e lè m fè yon mizik, m konn pote l ba yon DJ pou DJ a jwe. Lè DJ a jwe, DJ a di m konsa, A, mizik sa a, li gen yon stil BPM, BPM nan twò lan. Lè w ap fè mix, ou p ap ka mikse l a tèl tip de mizik, stil mizik sa a. Kòmsi yo toujou gen yon kritik pou yo bay. Men w konnen kounye a lè m ap fè hit la, ke BPM nan mache jwenn mizik mwen an. Jan l vle. E pou BP, se kounye a se BPM nan pou degaje l. Pou l antre anba mizik la. Men gen 96, 128, 140. Bagay ki gade l, kreye yon BPM pou li paske li franko li. Sa lavi ye. Kreye yon BPM pou li. Dèman Production. Anvlòp. Anvlòp se yon ribrik kote atis la envite a pral gen pou l ouvè anvlòp la pou l reponn kesyon. L ap poze tèt li kesyon pou l reponn li. Kit li reponn li, kit li pa reponn li, sa se yon dènye faz li ye nan show a. E se faz sa a mwen m pi renmen. Franchman. Anpil atis lè yo tou ri lè yo ouvè anvlòp la, te tou gon sipriz, sa yo tou renmen l. Bon, Franco Love. M panse sa se dènye pati a. Dènye pati show a, ki se anvlòp la. Anvlòp sa a, ou ka chire l fè sa w vle avè l. Men sa k anndan l lan, pa chire l. W ap poze tèt ou kesyon an, w ap li l, w ap reponn tèt ou kesyon an. Pa gen pwoblèm. W ap fè li a haute voix pou nou. Resite pou piblik Vin Dirèk TV Show, TV Show yo, senkyèm kouplè im nasyonal Dayiti a. Monchè, mwen m konn im nasyonal la, men sonje senkyèm kouplè a, e bagay ki pral difisil pou m wè m soti pou le peyi, bagay pou les ancêtres, marchons unis, apre sa, m al konnen kot senkyèm kouplè a ye, I'm so sorry. Si w ap jwe l pou mwen la, lè w rive sou senkyèm kouplè a, fè m konnen m ap chante l pou ou. Atann Franco, di m son bagay. Pa bliye dèfwa lè w te lekòl, mwen m te pase nasyonal. Wi. M fè vi nasyonal, m tonbe nan lise. Mwen souvan mwen menm, se dènye kouplè yo ban mwen. M pap sonje. Anpil nan nou. M pap sonje bagay konsa. Ou ka pran nan kreyòl, fransè, jan w vle. Se pa pwoblèm fransè, kreyòl ki gen la, se sonje senkyèm kouplè a. E li pwoblèm nan. E bon. Ou te di ou ka reponn, ou ka pa reponn. Men m reponn kanmenm. M di ke m pap sonje. M pap sonje senkyèm kouplè. Ou pa sonje yon kouplè tou? Pyès kouplè. A pa m sot di w pou le pays, pou les ancêtres, Nations Unies. Ban m youn sèlman. M gentan ap demare la wi. Ebyen ale non. Non, ou pa ban m di w dans nos rangs, dans nos rangs point de traître. Bagay sa yo. E menm bagay yo. Du sol soit un seul maître. Menm bagay yo. M pa konn si l senkyèm, si l sizyèm, men m frape. Ou bay youn. Ah monchè. Bon, se te tankou lè w te fas avèk senkyèm kouplè. Paske lè n lekòl, gen anpil lekòl, le lendi yo pran yon kouplè, madi, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Men gen de lekòl tou, yo pran yon sèl kouplè. Mwen menm, pa egzanp, ki te pase nan nasyonal, defwa se yon sèl kouplè a m pran. Wi. Mwen menm, defwa m nan lise a tou, defwa se yon sèl kouplè a. Men, akoz de cho a, gen anpil lòt kote. Gen anpil peyi, moun yo konn kouplè yo, paske yo gen yon sèl kouplè pou yo aprann. Ok. Men moun gen senk kouplè pou yo aprann. Yo aprann, yo aprann. Sa vle di senk kouplè a, sa vle di se senk e dènye ou ban m la, hein? Dènye a m ban w la. M pa sonje bagay konsa, monchè. E, bon, Franco, si ke ou ta, m ta rele w, m vin kay Franco. Mwen parèt, m sale m sale kay la, m di Franco, m vin nan spot pou vin DirecTV Show. Kòman w ta fè? M vin nan spot pou vin DirecTV Show. Sa te bon Manno Lebo, monchè, men ki m ta fè l. Ou gen 30 segonn pou sa. Ou gen pou devwa swiv Dirèk TV Show. Ou konn poukisa? Li just diferan. M gad anpil lòt. Mwen wè sa, kwè m si w vle. Pa gen parèy. Franco Love Video. Bon, yon sèl fason ou ka sipòte nou, jan m te di w la, se al sou paj YouTube la, follow nou, Twitter, Instagram, epi rele nou nan 809 67 24 36, paske se la sèlman ou ka ede nou. Jodi a, nou gen Franco Love avè nou. Franco Love. Bon bagay, se te tout yon plezi, epi m panse lè bagay yo sòti, mwen menm la pou m pataje. Demen. E pou tout moun avanse. M ap tann ou. Samdi. Bon bagay. Se 7h30. Anfòm. Dakò. Mèsi.